166 dola pou 4 èdtan edmi, èske li bon? M ap tann nou nan kòmantè. Let's go! 4 èdtan edmi, de 3 zè edmi pou 8 è, èske se yon bon lajan? M ap tann nou nan kòmantè a pou m wè èske l bon, ok? 166 dola pwen 5 pou 4 èdtan edmi. 3 zè edmi nan maten e pou 8 è nan maten. Pou 8 è di maten, ok? Sa vle di, fòk ou oblije sot lakay ou a 3 zè pou rive nan warehouse lan avan 3 zè edmi pou ka pick up. Ok? Èske sa li bon? Men, kanpe la. Rete nan fen videyo a paske m pral montre ou dirèkteman kisa m fè e kòman m itilize pou m jwenn òdè sa e w ap gade òdè a dirèkteman, men pou ki dat, tout sa ke w ta bezwen konnen de òdè sa, w ap ka konnen yo nan fen videyo a. Rete nan videyo a, men avan n ale pi lwen, ban m montre w yon ti pwodui, yon flash, kote ke m te gen pwoblèm flash. Lè m ap leve maten konsa m gen pwoblèm. M te gen yon flash, se batri te pran. Ok? Se batri l te pran, chak lè m ap achte batri, m dekouraje. Ok? Flash sa li menm, li vin avèk chajè li, men chajè li, ou ka rechajab, ok? Sa se eleman, hein? Oh, se byen. Ou ka konekte nenpòt kote, se fasil pou konekte nan machin ou. Paske ti flash sa, guys, li vrèman bon. Klike nan lyen la pou al achte l. Si w se yon driver, si w se yon Amazon seller, whatever aplikasyon ki tout fè Uber Eats, DoorDash, Spark, Spark Driver pa tèlman ijans. Ok? Men si w travay lèswa, fòk ou gen yon ti flash konsa. Ok? Wè, an verite, an verite, m chanje, m se yon lòt moun. Gade pou wè. Ok? Achte ti flash sa, paske li vrèman bon. Vrèman, vrèman bon pou genyen l e, oh, lapolis. Achte l, ok? Li pa vann chè, klike nan lyen anba a pou achte l. Paske nou gon gwo pwoblèm, nou menm Ayisyen. Nou pa vle mete bagay nan machin nou, tankou gen moun ki mete Lyft, Uber, Amazon Flex ki fè yon ti parèy yo mete. Nenpòt lè l te ka a kote ou wè yo, ou gentan wè moun sa se delivery. Nou menm nou konplekse, nou pa vle fè l konsa. Dèske ou pa vle fè l konsa, lèswa, lè w ap rantre kay kliyan an, lè w ap rantre lakay moun nan, li pa wè kiyès k ap vini vrèman. Ou bezwen yon flash konsa pou flache, pou chèche nimewo. Sitou nan zòn Philadelphia. Vil Philadelphia se zòn ki pi difisil pou jwenn nimewo kay. Avèk ti flash sa, m ba w garanti, tout bagay ok, pou kapab jwenn nimewo kay yo. An guys, al achte l, mwen menm demen maten a 3 zè m pral fè yon òdè, m ap fè yon videyo avè l pou m montre nou ki enpòtans ke li gen lè m rive nan kay yo. Pou m kapab jwenn nimewo kay yo, paske pi gwo pwoblèm ou lè swa lè w ap travay, ou pa ka jwenn nimewo kay yo byen. Achte ti flash sa, desann nan lyen la, achte l, ou p ap regrèt. Paske tankou w pa achte yon gwo bagay, batri sa, m ba w garanti nenpòt kote nan machin nan ou ploge ki gen yon ti fè, ou mete l la, l ap rete. Ok, nenpòt kote nan machin nan pou chak lè w pase men pran l, pafwa ou bay ti sirèn, pafwa tou ou bay gwo limyè pou avanse, pou kapab kontinye travay ou. Fè sa guys, klike nan lyen la, al pran l. Ok, sonje m te di w, videyo sa poko fini. Rete nan videyo sa pou al gade rès detay yo, kòman òdè a ye, epi pou ekri nan kòmantè a, di m sa w panse nan kòmantè sa. Ok, m ap tann ou. Kounye a la, mwen prale sou zonbi an, mwen sou zonbi an la, mwen pral sou Safari, pou monte sou zonbi an, mwen pral fèmen zonbi an avan mwen ale sou Amazon Flex lan, jan ke m toujou fè l, ok? N al sou Amazon Flex lan kounye a, pou m montre nou lajan, paske nou pa renmen pale san prèv, nou renmen pale avèk prèv. Ok, m ap mete email lan. Pa pran email la non, m konnen nou. Ok. E nou va mete password lan kounye a. Nou va mete password lan paske fòk ou fè tout sa yo chak fwa ou bezwen monte sou app lan, ok? Nou fin mete password lan kounye a, epi nou lage. Ok. La mwen pral montre yo aplikasyon kisa li ye dabò, ok? E tout sa ou dwe konnen lè w gen òdè, si w bezwen anile òdè, m pral montre w fè sa, ok? N ale nan kalandriye, wè, bay mwen m disponib, m tou aktive, zonbi an tou aktive l pou mwen. Demen si Dye vle, 3 zè 30 AM pou 8 è 30 AM, 166 dola 50. E kote m prale a 27 minit. Ok. Demen si Dye vle 7, mwen rive nan demen montre nou, men òdè a, jedi, jedi 3, twazyèm mwa 07, 3 zè AM pou 8 è, 4 èdtan edmi, 166 dola pwen 5. E si m bezwen anile òdè sa, m ap just m klike anba, di renunciar del bloque. Depi m klike sou li la, m pèdi l. Ou t ap ri m. Ok, se sa m t ap montre w. Aktyalizasyon. Ok, se sa m t ap montre w. Pou konnen ke ou kapab. Si ou fè l, ou ka fè l tou. Kounye a m fèmen, m pral retounen sou zonbi an pou m open zonbi an rapid. Ann ale. M ap tann ou nan kòmantè a, di m sa w panse, epi achte ti flash la, tande. Pa fè erè sa.